Mwen mande padon a tout limanite. Yon lavi mezanmi. Dèske m te konn ap site non moun ki fè bagay mal, sanksyone moun an piblik. Franchman, m pa ka konprann poukisa tout bagay sa yo ap rive. Mwen mande padon a tout limanite. M pa konprann fadòm nan non. Fadòm nan kòmsi se yon bagay ap bay aktivite. Mande padon a tout pastè ki ou vekse. Tout moun nèt. Bagay sa fwase yo anpil. Mwen mande padon. Ay fout! Pou sa m te fè yo, etsetera. Pale bigè! M pwomèt nou pou m pa fè sa ankò. Woy manto kouri, pitit ou, lè fin travay, lè fin soufri. M ap travay pou sa pa fè pwa sou nanm mwen. Kisa? Dayè, s on vèsè mwen vyole. Dèske m fè sa. Se pou je w fikse sou mwen, la mezanj yo kanpe avè m. Woy, woy, amèn. Epi tout menaj. Mezanmi abòne ak chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo paske se konsa nou ka edem nap travay pou ou ay pa kole sa.